pase nou pa menm gade l. Lalo, nou pa fè l. Ebyen, m pa ka pale non. Talè, ban m di sa. Wè, nou konn fè yon mwa ap travay, nou pa menm fè, moun yo tèlman pa gade bagay yo, nou pa menm fè 600 dola. Nan yon semèn, pou yon bagay ba nou 5000. Pa fin lage rès la. Kite l la. Kite l la, pa fin lage rès la. Diana di m pa lage. Wi, kite l la. M pap lage manman penmba. Kite l la. Wè, e nou menm ki vle kanpe sa. Nou vle kanpe sa paske e pa sa nou bezwen. Wè, si nou te vle, kòmsi si nou te vle kontinye l, e bagay pwofesyonèl, e bagay fim de gè ki t ap toujou fèt. Wi. Wè sa nou wè? Nou pa pè. Mwen pran kou tout bon, Widiana pran kou tout bon. Nou pa pè depanse pou n te fè sa. Mwen bwè dlo tout bon, Widiana pran prenk tout bon. Epi tou, ou konnen fanatik yo ki enspire nou rive kote nou ye a la. Paske, imajine w byen. Nou te jis fè yon prenk. Yon prenk. Yon prenk. Prenk nan, nou te jis fè yon prenk, nou met ansanm pou fè yon prenk. Moun yo, lè n gade nou wè moun yo pran prenk nan yon lòt jan, kounye a nou kontinye prenk nan bay dlo. Wi, nou oblije kenbe l jan nou pran l lan. Pandan se tan nan, n ap di nou vrèman dezole. Nou vrèman dezole. Sorry guys. Ban m di nou, entènèt la la, tout moun ka itilize entènèt la nan sans pa l. Jan w vle. Jan w vle. Se, ban m di w. Sèlman, talè Widiana, ban m fin di sa. Sèlman, m pa kenbe zam nan men m. Yes. M pa kenbe zam nan men m. Tout moun ap kritike jan Ayiti. Ayiti mèt di w Ayiti pa, nou tout ap plenyen Ayiti pa ofri nou anyen. Gen yon moun te wè yon lè Demi-X TV, ou konn Demi-X TV, te lage yon bagay yon moun ki te, an, ou bezwen fè kòb sou tèt mwen, e pa view, e pa view, e pa view pa m nan w ap jwenn. Kote poukisa la? Si se te yon zam Demi-X te kenbe, nou t ap, kòmsi mèt di w e tout popilasyon an ki t ap gen pwoblèm. Sa k fè kòmsi gen anpil moun ki itilize entènèt, yo pa vle foure men nan bagay moun, yo pa vle tonbe nan vòlè, yo pa vle fè nenpòt zak, yo pa vle kòmsi vini yon, m pa bezwen di sa. Men, sa m ap di nou li jodi a, kèlkeswa jan yon moun itilize rezo sosyo pou l antre yon bagay, Pa joure l, pa gade l mal, pa di betiz. Si w ka ankouraje l, ankouraje l. Si w pa ka ankouraje l, pa di anyen. Paske, nou konn kòman peyi Dayiti ye. Gen nèg e zam li kenbe. Si nou menm, nou pa chwazi kenbe zam jan peyi a ye la, nou pa chwazi kenbe zam, nou pa chwazi tiye moun, nou pa chwazi fè sa k pa sa. Nou chwazi itilize rezo a nan yon sans pou nou ka antre, di konsa nou entèlijan, di, ah, pa di betiz, pa di, gen de kalte gwo betiz moun yo ap di nan kòmantè, pafwa m konn rete m wont, pafwa m konn rete m di konsa, si se te yon zam m te kenbe yo pa t ap betize avè m konsa, yo pa t ap di m betiz konsa, si se te yon zam m te kenbe nou t ap pè m. Nou pa t ap di m langèt manman m, nou pa t ap di m masisi, paske nèg ki kenbe zam Ayiti yo, nou pa janm di yo sa. Nou gen respè pou yo. Nou gen respè pou yo. E pou yo, yo gen respè. Paske mwen menm, m itilize yon fason pou m ka rantre yon bagay, pou m ka peye bil, pou m ka met rad sou po m, pou m ka bay tèt mwen manje. M itilize yon bagay sou entènèt. Bondye fè mond nan. Li kreye Bondye kòmsi Bondye konn tout sa k ta pral pase nan mond lan. Li bay chak moun entèlijans pa yo. Bondye bay chak moun entèlijans pa yo. Talè wi. Bondye kite w ak volonte w. Ban m pale tou non. M ap fè kont avè w wi. Ou mèt pale. Bondye bay chak moun entèlijans pa yo. Tout moun pa t ap ka doktè. Tout moun pa t ap ka saj. Tout moun pa t ap ka serye. Tout moun pa t ap ka enjenyè, tout moun pa t ap ka avoka, chak moun gen tanperaman pa yo. Ban m di nou, m pa vin pale nou de mwen, paske nou wè aktris Widiana, men nou pa konnen Widiana Bourdeau. Kite m di sa pou Widiana. Gen anpil fi ki madan bandi, ki madan kidnapè. Widiana, jan nou panse de Widiana l pa konsa. Yo toujou ap di nou, Widiana pran mari moun, Widiana sesi. Yo pa konprann. Yo pa konprann sa w ap di yo la, paske yo pa konn. Nou pa konn kote Widiana sòti. Mwen menm m pap pèdi sa, m se yon moun kòm di m sòti nan yon fanmi ki malere. Widiana sòti nan yon fanmi ki malere. Widiana chwazi yon fason pou l ka sòti tèt li. Li di li pap vòlè, li pap pran afè moun. Widiana konn di konsa l pap al kouche a yon moun. Men li moutre, pou nesesite, li moutre moun yo li kouche a tèl moun. Moun yo nan fason sa li wè yo ka gade l pou kòb antre nan men l. Li fè kòb antre nan men l. Rezo sosyo e biznis li ye. Ban m di w, talè, ban m fè yon ti pale avè yo kalezo. Rezo sosyo se biznis li ye. Talan pa fè moun rive. M pap ba n manti, talan pa fè moun rive. Se jere biznis ou jan w wè l ka mache a. M pa konn si n konprann sa m di an. Se jere biznis ou jan w wè l ka mache a. Imajine nou byen. Daph ap fè bèl ti bèl bèl ti bagay, bèl ti seri, bèl ti feyton. Gen moun ki pa janm gade yo. Gade yo. Tankou moun k ap poste yo, moun k ap poste yo. Talè Kalezo kite m pale Kalezo. Tankou moun k ap poste yo. Gen moun ki pa janm poste bon bagay nou fè. Men kou nou vini a bagay negatif la. E m ta renmen pou yo poste video sa tou. E m ta renmen pou nou tout poste video sa tou. Tout sa k t ap poste pou te pran views, pou te pran ti kòb pi ka voye nou. M pa la moun non. M pa pale a moun. La m pa avè w. Nou choute sou yon moun. Fò w di m wi. Ok banm serye. Banm serye. Jan nou t ap mache pibliye zen an. Jan nou t ap mache pibliye tonmtonm san kalalou nou mwen a kalezo ban nou an. Pandansetan, eskize wi. E sèl media mwen ki bay bay zen ki sipòte atis tou. Dermi-X TV. Dermi-X TV ap poste sa w fè pa. M pa konn wè lòt moun. Non. Bon. E sèl li menm m konn wè paske li menm e pa zen m konn wè l konn poste bagay pa m. Mwen menm m toujou di sa. Ban m di w. M toujou di sa. M pa vin fè reklam pou Dermi-X la mwen menm. Ou konprann? Men m toujou di sa. Sa k pou li a nou ba li. Konnen se te Dermi-X li pa t ap bere m mwen menm. Paske Dermi-X. Moun sa yo pa gen zanmi. Moun sa yo pa gen zanmi. Sa w poste sou entènèt lan, se li menm yo bay. Dermi-X konn al gade sou chanèl ou, li pran foto, li pran fey, ti feyton, ti bout ladann, li poste l sou bagay. Lòt medya yo, e lè yo wè w tonbe nan yon bagay, lè yo wè w zen an, e lè sa. Fò w konnen tou gen medya k ap travay atis. Poze w. Ou pa wè gen de medya yo yon sèl atis, gen de medya yon sèl atis yo poste. Gen de medya k ap travay atis, gen de bagay fò w konnen yo tou. Antoulèka, menm si n ap travay atis, fò nou ankouraje travay ki bon yo tou. Mwen menm, men sèl pwoblèm m gen ansanm avèk yon pakèt. Ou konn ki pwoblèm m gen avè yo? Se lè bagay la bon pou yo. Lè y ap pale de yo pran afè w, reposte, yo konnen y ap sove yon 20 dola, yon 40 dola, epi y ap joure w met sou li. Y ap joure w met sou li. Ou pa gen pwoblèm a sa? Sa e pi gwo pwoblèm mwen. Pi gwo pwoblèm mwen. Aprè sa, mwen menm, e sa k fè w wè Dermi-X, m p ap ka gen pwoblèm avè l. Paske an menm tan lap bay zen sou ou. E pa sèl Dermi-X non. Gen lòt ki konn fèl tou. Paske gen lòt m konn wè ki konn poste lè w pral lè w pral lage yon feyton yo poste postè a pou ou. Pafwa yo konn pran ti bout videyo nan feyton yo poste l pou ou. Gen ki konn fèl. Talè wi. Mwen m pa gen pwoblèm a Dermi-X. Paske Dermi-X li bay zen an e l bay bon bagay la tou. Padon. Li bay bon bagay la tou. Men gen de medya k pa pran nou sèvis sa. Bon m pa ka di sa son sèvis. M pa ka di l son sèvis. Men gen de medya k pa fè l paske kòman m te ka eksplike sa? Petèt yo gon preferans oubyen y ap travay a yon moun yo dwe moun nan sa yo sipoze fè travay yo. Ou konn sa k tiye m? Ou konn sa k tiye m Widiana? Nou fèt nan yon nasyon ki toujou ap di moun nan sinema poukisa nou pa pote yon Yon kou nou pa fè feyton pou pote yon konsèy pou jenès la pou l e lè w ap fè l yo pa gade. Non yo pap gade, yo pap gade, e bagay negatif lan yo vle. M te fè eksperyans lan deja, yon lè m te fè yon feyton m rele l lavi kretyen pa fasil. Pa gen yon pa gen moun ki gade l. M fè plizyè plizyè videyo m pote konsèy yo pa gade. Kòmsi e ou konn kòman mond lan fonksyone? Toutan mond lan ap chanje yon atis dwe chanje. Si m chanje machandiz mwen, e paske m wè se machandiz sa pèp la vle. Nòmalman, E biznis m ap fè. Biznis E biznis m ap fè. Mèt di konsa, nan yon fason de pale de sinema kòmsi m ap viv. Si m posede yon bagay, sinema k ban mwen. Si m ap, si m vle sinema ban mwen, fò m fè moun gade m. Pou m fè moun gade m, m ap bay moun nan sa l bezwen gade a, sa l anvi tande a, sa l kòmsi l ap pote boure sou li a. Tande, plizyè atis, plizyè ayisyen toujou ap di, a, sa m pa renmen nan atis ayisyen yo toujou mouri pòv. Mouri pòv atis ayisyen e pèp la k pa sipòte yo. Yo pa sipòte yo. Yo toujou vle pale atis la mal nan yon fason. Tankou jan w ye a. Moun yo pa konnen w, moun yo toujou ap di w, y ap di w, Widiana bouzen, Widiana sesi, Widiana sela. Nou konn Widiana. Widiana anplwaye yon taktik pou l antre lajan. Paske li pa ka viv san lajan. Pou l antre lajan. Li pa vle al kenbe zam, li pa vle al vòlè pou l antre lajan. Si se te zam li te kenbe, la, m te ka di konsa, la nou te ka gen yon pwoblèm avè l. Men li pa kenbe zam. Pito nou di Widiana, pito nou di Widiana entèlijan, li di, a, gad kòman, kòmsi, gad kòman l anplwaye yon taktik pou l ka antre. Pito nou di l entèlijan. Entèlijant? Wi, entèlijan. Ou ka ban m bwè depi talè a. Wi, m santi w ap lage 100 000 ale la. Ou konnen m pa bwè alkòl fò, e byè m bwè, 3 byè fè tèt mwen yon ti jan vire. Depi talè a m santi tèt mwen ap yon ti jan vire. M ap tou pwofite bay fanatik yo yon ti bagay. Nou melanje gòg, n ap sou wi. A e ou menm k ap sou, ou konnen m pa bwè. N ap sou wi. Bon, mwen menm espesyalman m ap sou. M ap di nou, nou vrèman dezole pou sa k t ap pase. Ban m di w, ou konnen moun yo ta renmen. M ap kòmanse depi nan premye prank m te fè ak Widiana. Moun k ap di m mawozo, prank m te fè ak Widiana, Widiana te konn prank nan. Widiana te konn prank nan. Polisye k te arete m yo, e nou menm ki peye polisye yo pou yo arete m ankò. E m konnen nou pral joure. A vle di nou ta renmen divizyon an fèt vrèman. Wè gen moun ki pral joure, ki pral joure poutèt yo wè divizyon an pa fèt sèlman sa pral joure. Pito nou di konsa, nou bat bravo pou nou di konsa, a moun sa yo se pwofesyonèl vre. Si Widiana ak Kalezo ka bay tonmtonm sa, moun yo manje l san kalalou, nou panse nou pwofesyonèl. E sèl nou menm ki fè sa pou sa, pou sa atak, pou sa fè enpak sa. Tout moun ap pale de nou. Se yon zen entènasyonal e l nasyonal tou. Premye moun ki fè sa, mete respè a, pa kritike. Si nou chwazi nou pran. Nou gon grenn kesyon pou n poze fanatik. Kòm, kesyon li stipid men m ap poze l. Sa n te wè a, nou pran ladan l, nou kwè ladan l. Sa n t ap gade a, èske n pa t wè se te yon bagay serye ki t ap pase? Fon ti desann volim ou an, please. Silvouplè. Ok, mèsi. Sa n te wè a, nou te konfime l 100 pou 100. Widiana ak Kalezo nan bif, Widiana ak Kalezo nan pwoblèm. E sa nou ta renmen. Men, non, ban m moutre yon ti bagay Kalezo. Ban m pase. Ok, ann pran egzanp. Kache nan figi w la pa la non Kalezo, m pa nan kache nan figi w la non baby. Donk bagay la twò kriyèl. E nou de a pou byen tò. Bagay la twò kriyèl. Ou konprann? E nou de a pou byen tò. Ou krache nan figi m epi tou. Bon gade. Mezanmi Kalezo. Nou tande planifikasyon krache nan figi an. Nou tande planifikasyon kalòt la. Planifikasyon Nou konnen wi, nou t ap joure. Ban m di nou. Jan nou t ap gade zen an konsa m ta renmen pi gwo fyète pou m ta gen pou nou ta gade pwojè m. Pa di konsa. Nou wè? Wè, nou wè, èske nou wè mezanmi? Tout sa k ap fèt yo, yo te la pou yo te fèt, se nou k pa t konnen. Ok? Se nou k pa t konnen. Se pa yon bagay kòmsi yon bagay ki te pase reyalite, nou fè l kòmsi nou moutre kòmsi gon planifikasyon. Ban m di nou. M ap pale avèk talè, kite m fin pale. Talè, ban m yon mosyon. Ban m yon mosyon, yon mosyon. Se pa yon bagay nou te planifye non k fèt la. Se nou menm wi ki fè bagay la fèt jan l fèt la. Jan nou pran prank lan. M te fè yon prank, moun yo vin met lòt ide nan tèt mwen. Lè m wè yo vin pran bagay la yon lòt jan, m di a, ban m pouse yo tonmtonm. Ann ba yo tonmtonm nan san kalalou. Ok. M ap pale avèk tout pèp ayisyen. Pèp ayisyen, Nou konn kòman peyi nou ye. Tout moun k al Etazini e lavi y al chache. Ou chache lavi w nan yon lòt sans. Tout moun k al Lafrans, Gwadloup, Brezil se lavi w al chache. Moun k al Bahamas, Giyàn Fransèz, Chili, Brezil. E nou salye tout moun sa yo wi. Nou salye tout moun sa yo. Paske nou gen fanatik fidèl tout la yo. Tout vi a gen plizyè chemen. Moun k al lòt kote m pa site yo, moun ki vin Sendomeng yo vin chache lavi. Sa k fè nou vin chache lavi? Paske Ayiti pa ofri ou anyen. Jan Ayiti pa ofri w anyen, e konsa Ayiti pa ofri m anyen tou. Depi peyi nou bon kounya. Si m pran Facebook, YouTube, Instagram pou mwen, pou m chache lavi m, pa joure m. Pa joure nou. Pa di nou betiz. Paske se lavi nou n ap chache tou. M antre nan sinema, se paske se mwayen sa m wè Bondye ban mwen pou mwen pa mande, pou mwen pa mande, pou mwen pa vòlè, pou m pa kenbe zam. Se mwayen sa Bondye ban mwen. E konesans sa m wè Bondye ban mwen. Si m antre nan sinema, m antre l, m wè e ladann. M pa t renmen sinema. Paske m wè e talan sa m gen, e sa m ka fè, m vin renmen l, m chache renmen l pou m ka fè l, pou m ka defann tèt mwen. Si m pa kenbe zam jodi a pou m ap friz moun Ayiti, e sinema. Hey, yo ba w posiblite pou sa wi atis. E sinema. Paske. E gen gwo kòb nan lè w gade, ou pase sou ban lekòl, ou fin fè tout klas ou nèt, menm nan inivèsite ou pa ale. Lè w fini, menm gen moun ki gen posiblite al nan inivèsite, moun sa yo pa ka jwenn travay. Di nou kisa pou nou fè? Si nou pa itilize estrateji n ap itilize a, kisa w vle pou nou fè? Èske w vle pou n al vòlè? Èske w vle pou n al kase kay moun? E sa nou ta renmen? Apre sa, gade, ou ta tonbe nan yon sitiyasyon konsa, talè wi, tout moun ap di, oh, y ap fè buzz pou yo fè view, m p ap chache view. Sèlman, m ap chache pou m met mwayen nan pòch mwen, pou m pa al fè sa k pa sa. Grangou nan vant pa dous. Grangou nan vant pa dous. Depi ou wè kèlkeswa moun li a, depi ou grangou, tout chemen ou pase ou pa ka wè kòmsi pou rale yon monnen pou met nan pòch ou pou manje, w ap vòlè kanmenm. Grangou wi yo di w ap vòlè, grangou nan vant pa dous. Sèl sa m ta renmen, m ta renmen pou chak grenn Ayisyen sipòte m nan jan yo kapab. Paske se lavi n ap chache. Tout Ayisyen ap chache lavi. Ou kite Ayiti w al viv nan peyi etranje e lavi w ap chache. Ou Ayiti ou chèche yon bagay pou w fè se lavi w ap chache. Nou pa konnen m. Nou pa konn kote m sòti. Nou pa konn ki mizè nou pase. Ou pa konn avan nou te antre nan sinema konbyen jou nou konn fè san manje. Tout sa nou pase. Si nou te kenbe, nou di konsa nou kwè n ap rive. Fon ti desann volim ou an Fayky, silvouplè. Nou kwè n ap rive nan sinema, n ap kreye yon estrateji. Tout moun di konsa, n ap sal imaj sinema, n ap sal imaj peyi a. Imaj peyi a deja sal, paske peyi a pa ofri nou anyen. Pa sèl nou ki ka repare l. E pa sèl nou menm ki ka repare l. Si nou si moun yo te ka yo te ka repare l yo pa tap kite Ayiti al chache lavi yon lòt kote. Moun ki ka repare l yo nou konnen. E moun ki nan pouvwa yo ka repare l. E moun ki nan pouvwa yo nou pa nan pouvwa. Nou menm nou pran yon chemen pou nou defann tèt nou, pou nou antre yon bagay pou nou pa tonbe nan sak pa sa. M pa pral tiye yon moun pou m pran kòb sou li. M pa pral kidnape yon moun. M pa pral retire lavi yon moun. M pap janm fè sa. Men, sa m ap fè a Bondye pap kont mwen ladan l. M pap tiye moun. Bondye pap kont mwen ladan l. E Bondye ki bay chak moun entèlijans yo pou yo viv. Bondye ban m yon entèlijans, m ap viv avè l. Ou itilize l pou viv. M itilize l pou m viv. Ban m di de mo, Kali. Pandansetan sa, n ap tann tout moun, tout sponsò yo, anbasadè, anbasadris, n ap tann yo. Nou la, nou la pou sa. Nou la pou sa. Ban m di de mo, Kalezo. Talè, mwen menm avèk Widiana, nou met tèt nou ansanm, nou di konsa, nou se atis ayisyen, nou pa vle mouri pòv. Non, e pa nou pa vle mouri pou, nou pa vle mouri pou ekèt y ap fè pou yo antere nou. Ya. Pifò atis ayisyen, e lè yo mouri ekèt y ap fè pou yo antere. Mwen menm lè m mouri e sa m te konn fè k ap antere m. Ou fini ban m di de mo pa m nan non. Ou mèt di de mo pa w. Ban m di nou cheri m yo, bebe m yo, mes amours, mes chéritures. M renmen nou anpil. M renmen nou anpil. Nou wè valè betiz nou di m, m pa janm deranje. Nou wè valè betiz nou di m, menm si pafwa nou konn eseye ofanse, menm si pafwa nou konn eseye antre anba po m. Tèlman nou salanbe. E pou di konsa, sa k fè y ap di betiz yo chak ti bay bòz ou fè ou chache yon atansyon e yon e plizyè kontra ou jwenn anplis e pa fòt ou. Paske, mezanmi. Èske ban m di w, èske ou pral jwenn travay Ayiti? E pa sa k travay ou? E sa k travay mwen? Èske kòmsi lè w fè ti bòz ou, ou jwenn atansyon? Ban m di w, pa gen yon konpayi, pa gen yon moun ki wè yon atis p ap mennen, yo p ap pale de atis la, menm nan, kèlkeswa nan nenpòt fason yo te pale de li, pou l pa pot kòmsi atis la fè kòmsi yon pwomosyon pou li, pou atis la fè yon spòt pou li. L ap toujou tcheke l. Si li wè kòmsi li kreye atansyon, fè bòz, kòmsi kèlkeswa jan yo di Widiana pran mari moun, pa gen anyen ki te janm verite non. Fanatik yo pa konprann anyen. Fanatik yo annik wè medya ap pale, yo menm y ap tonbe joure, yo pa konprann anyen. Yo pa konprann si medya e travay li l ap fè tou. Medya ap fè kòb li tou. Medya menm, lè medya ap bay zen an, medya ta toujou renmen konnen pou gen zen, menm ke zen an pa verite, menm ke l verite pou l bay li, pou l fè kòb pa l la tou wi. M pa ka kont medya pou sa. Medya kreye yon fason pou l rantre lajan pa l, pou l pa tonbe nan vòlè, pou l pa tonbe nan kidnap, pou l pa devni yon kidnapè. W ap pale toujou, Diana? Wi, o, m pa konn, chak lè m kòmanse pale, ou koupe pawòl la. Kontinye pale. Wi. Mezanmi fanatik mwen yo, menm si nou di konsa, m pa gen fanatik, Kote m jwenn fanatik fidèl sa? M pa bezwen fanatik mwen, m bezwen yon fanmi pou k sipòte m. Ok, m konprann ou. Men m ap pale avèk moun ki di m pa gen fanatik, m pa gen fanatik fidèl kote m jwenn fanatik sa. Ban m di nou, lè nou pran plezi nou chita konpare moun ak moun, sa pa fè sans. Tout moun pa t ap ka menm. Ou pa wè gen moun ki nwa, gen moun ki wouj. Ou pa wè gen moun ki gwo, gen moun ki seksi. Ou pa wè gen moun ki gen fòm, gen moun ki pa gen fòm. Pa konpare moun ak moun. Ou wè mwen menm, pa konpare m a moun. Chak moun gen mòd de vi yo. Nou gen dwa wè yon moun li saj, li janti. Wi, sa se vi l. Nou gen dwa wè m anlè, m cho. Sa se vi m. Pandansetan, ou wè moun sa nou wè ki pa ka kase ze a, moun sa nou wè ki tankou dlo dou a, se li pou n pi pè. Ya. Se li pou n pi pè. Nou pa toujou tande yo di fòk nou pè dlo dou. La se lè l ap desann sou nou pa konnen. Paske vizaj moun nan moutre w la, e pa li menm ki janm vrè. E pa li menm ki janm vre. Ou wè anndan moun nan gen dwa gon lòt pèsonaj. Menm si tout moun gon lòt pèsonaj anndan yo wi. E pandansetan sa, gon yon atis m pa bezwen site non l. Atis la fè plizyè mizik Widiana. Li pa janm ka pase. Lè l gade sa, li annik fè yon mizik, li annik kòman, boutèy anlè, boutèy anlè, li annik pran lari a wi. Ou pase boutèy la pou chache yon koulè. E vre wi. Li tou pran lari a. Mezanmi, mezanmi timoun, e sa se, sa se. Ou vin ak bagay moun nan, bon m di w, si m ap vin a yon bagay, m vin a yon bagay ke m konnen moun nan ap gade. Valè bagay m fè. E pou la premyè fwa wi. Nan 7 è de tan m lage yon bagay pou 100 mil moun gade l wi. Yes! Imajine w byen, feyton an nou pase Men gade, m di si mwen tou fè avè w la men l gentan gen 1 milyon view. 1 milyon view sou Facebook la. Di m al gad sou Facebook lan ki video m fè, ki bèl ti video m fè, funny pou moun ri ki gen 100 milyon view. Pou retire strès kay moun ki gen 100 milyon view. Epoutan sa li gen 1 milyon. Nou di 100 milyon wi. Nou di 100 mil, eskize wi. Nou di 100 mil views wi, 100 K. Men ti video la fè pou l fè. Men m te met moun yo sou men yo, m te, tout lè m ap pale m di, yo pa t konprann. M di si w, m ta renmen pou nou konprann. M pa ta renmen pou nou joure. Wi. W ap wè moun ki te, kòm moun ki gen moun ki konprann, ki pa di anyen k ap swiv. Wi. Men, si epizòd la te bèl, si w ta renmen, si w ta renmen swiv sa k pral pase nan epizòd la, w a di nou. Wi. Men Kalezo, w ap ban m chans pou m pale, ou poko janm ban m pale non. Se lavi n ap chache. Se nou pa fè yon bagay pou fantezi. Se lavi n ap chache. M gen dwa, m gen dwa, m gen dwa al mande w yon travay la, m pa ka fè l paske m pa t fèt pou pòs sa. Pou pòs m ap fè a e pou li m fèt, e pou li m ne. Se ladann pou m chache lavi. Se ladann pou m jwenn kòb pou m manje, pou m fonksyone, pou m abiye tèt mwen. Konprann nou silvouplè. Nou priye nou an gras konprann nou, nou pa bezwen joure. Konprann nou, konprann nou, konprann nou. Se te zam ki te kenbe nan men. Nou pa joure moun k ap fè mechanste yo pito. Yo pa kapab, yo pè. Enben sa m di w, nou menm ki vin ak sa dèyè kamera e joure y ap joure nou. Ou pa konprann non. Yo pè, yo pa ka al pale avèk moun k ap kenbe zam yo. E mwen ap di anpil, anba anpil, mwen ap kòmanse tout medya yo. Medya k ap bay zen yo ap di o sesi sela. Pa kritike medya k ap bay zen yo. Pa, si yo pa vle kenbe zam e sa yo kenbe, si w pa ka ankouraje yo ladan l pa di anyen. Pa vini, tankou moun k ap vin joure anba pòs moun. Pa vin la, si w pa ka ankouraje moun nan pa vini. Ou konn sa m pral fè pou ou? M pral fè konsa. Epi pou m ka pale. Ou dakò? Èske w dakò? Enben oke, ban m pale. Bon, paske m bezwen pale avèk bebe m yo, avèk cheri m yo. Nou te mèt ap di m tout betiz ki genyen, m pa ka joure nou mwen menm. M pa ka joure nou. Menm si pafwa nou konn tèlman nève m. M pa yon moun ki renmen li kòmantè paske m gentan konnen tout kòmantè nou yo e betiz. M p ap di tout non, 95 pousan kòmantè nou yo n ap di m yo e betiz. Pou m tounen sou sa m t ap di an. Moun ki dous se moun pou nou pi pè. Moun nou wè ki cho kanlè. Moun sa nou ka di, m konn sa entèl ka fè wi. M konn sa entèl ka fè. Men moun ki dou an k ap fè afè l anba chal la, w ap janm konnen? Di mwen, w ap janm konnen? Antouka, timoun, nou pa konn vi prive m. Nou pa konn vi prive m. Menm si, m pa bezwen vin eksplike nou vi prive m tou, non. Nou pa konn vi prive m. Pèsonaj yo bay piblik la, se pa moun sa l ye. E pa moun sa l ye. Mwen lakay mwen, m gon lòt vi. Widiana Bourdeau se yon lòt moun. Ok. Se yon moun si nou ta menm pase menm tout moun ki rayi m yo. Se yon moun si nou ta menm pase inè de tan bò kote m, n ap damou Widiana sa. Men se domaj. Wi, jan m damou. Wi chouchou. Se domaj nou pa pase tan bò kote m, nou pa konnen m. Sa m ap vann sou entènèt la, bon, m pa ka di plis sou sa, m p ap kapab, paske sispann joure atis pou atis. Paske a nenpòt kèl moman, moun yo ka rekonsilye jan yo vle. Timoun, sispann pran rayisab, ok? Sispann ap fè zen. Tankou nou menm lè moun kòmante afè, lè moun pòs afè yo k ap vin kòmante, k ap vin joure. Ou pa ka kòmante. Ou pa ka, ou pa renmen moun nan, pa vin anba pòs li. Pa kòmante, pa di anyen. Si w ka swiv, ou just swiv an silans. Si w pa renmen l, pa swiv ditou, piga w joure. M renmen nou anpil. Nou pa ta imajine. Mwen a Widiana ka kreye yon estrateji. M di, ah, Widiana, ann kreye yon estrateji pou nou antre lajan. N ap fè kòmsi nou pa byen. Pa kòmsi pa kouri pote boure konsa w ap joure. Nou tande? M ta renmen nou konprann nou wi apre videyo sa, franchman. M ta renmen nou konprann nou. M ta renmen, menm si m konnen gen anpil tèt anba k ap vin di betiz wi. Wi. Nicolas, m poko fin fè videyo a non papi. Ime. Papa. Wi, eskize wi. Cheri men Kalezo ap pale avè w wi. N ap rele w talè tande papa. Ok. Dakò love. Nou ka panse nou ka panse menaj nou gon pwoblèm avè w wi. Wi. E jan m di nou an mezanmi, m ta renmen apre videyo sa, nou konprann nou. M p ap ban n manti, m gon vi prive. Kalezo gon vi prive. Sa n ap vann sou entènèt lan, se pa kòmsi se bagay negatif lan nou ta vle vann non. Men, pran le tan pou nou ankouraje nou nan bèl ti feyton n ap pote pou nou yo. Nou vle travay, nou ka travay. Pandan se tan, n ap gade yon feyton, nou depanse ladan l, nou kòmsi nou bat nou. Kòmsi nou fè nwit nou pa dòmi. An pran egzanp, Le Trésor du Démon. On feyton m fè sou channel mwen. Le Trésor du Démon, wè chak grenn rad yo, yo koute nou 2000 goud. Chak grenn rad yo. Lè m di 2000 goud lan, se 2000 pèso. Chak grenn rad yo. Moun yo pa menm gade. Rad wouj nou wè yo, rad nwa nou wè. Imajine w, pou nou fè rad pou tout moun sa yo. Epi chak lè nou pral nan tounaj, nou depanse plis ke 10 000 pèso. Wi, fò nou lwe machin. Timoun, Sendomeng pa Ayiti. Fò m tou di nou sa. Epi, te gade byen wi. Pou yon ti prank, mwen m pran telefòn mwen m fè, gade valè siksè l fè. E sa m ap di nou. Sa, tande, ban m eklèsi yo sou sa. Fè tounaj nan Sendomeng pa dous. Li pa dous timoun. Wè si nou te ayisyen ki renmen sipòte ayisyen, menm si nou ta fè yon bagay ki lèd, ki gen moun lèd, ki pa bon ditou, ou konn kisa nou ta fè? Ah! Moun sa yo nan Sendomeng, banm ba yo grenn views lan, banm pataje avèk 50 moun ki nan kontak mwen. Wè si nou gen 50 moun nan kontak nou, nou pataje l a tout 50 moun nan, m pap ba w manti n ap jwenn yon 30 ki gade l. Ki gen dwa gen yon 20 ki pa klike sou link lan, men ap gen yon 30 ki gade l kanmenm. Paske se sa nou fè, se travay nou. Tounaj nan Sendomeng pa dous. Kite m fin di sa m ap di a. Kite m di sa. Gen Ayisyen konn di, M ap goumen avè w wi. E view m nou bezwen, se pou sa nou p ap jwenn mwen. Nou p ap fè kòb. Mezanmi li pa bon. Tankou, tounaj nan Sendomeng pa dous. Pou nou fè tounaj, fò nou lwe machin. Nou al choute lwen, fò nou bay moun yo manje. Fò nou, fò nou, fò, ah, gen de kote nou pral choute fò nou peye pou nou jwenn otorizasyon pou n antre la pou n al choute. Ayiti li diferan, tout moun vin ba w sipò yo. Tout moun vini, yo peye transpò pou kont yo. Men nou menm, se bis pou nou peye pou jounen an. Anmwe Fayky! M ap mouri sou kont ou nan videyo a. Timoun nou tande kòman Fayky ap gate videyo a? Wi. Mezanmi, m ta renmen apre videyo sa pou nou konprann nou, pou nou ankouraje nou. Mezanmi, tanpri souple, nou mande nou gras. Nou depanse pou nou fè ti pwojè yo, menm si nou pa ka antre kòb nou depanse yo. Franchman, si nou ba nou ti grenn views lan, nou pataje l, li bon pou nou. Paske nou tèlman depanse pou nou fè pwojè sa yo, se domaj. Poutan, lè nou vin a zen an, bon, mwen, banm ba nou egzanp lan, mwen fò m ba nou egzanp lan byen klè. Franchman, m prale sou chanèl Kalezo a. Kalezo. Kalezo kologèt. Kolangèt, mezanmi, yo gade non Jezi. Ok. M sou chanèl Kalezo a. Bon, m al gade nan Le Trésor. Mezanmi! Men ni m pa konn si n ap wè byen. N ap wè epizòd 1 an. Li gen 45 K views. Nou mèt al gade timoun. Woy padon. Nou mèt al gade. 45 K views. Pandansetan, mezanmi, men dènye. Talè wi, talè wi. 2 jou. 2 jou. Li gen 180 K. Video 2 On video Kalezo kenbe a telefòn li, li fè. E pa mechan On epizòd m ap peye reyalizatè a, W ap peye atis, w ap peye timoun yo. M pa di peye non, w ap ankouraje yo. M ap ankouraje yo, sa k antre a, n ap separe l ansanm paske yo menm tou fòk yo manje, fòk yo viv. Si m antre yon bagay, m pa ka kenbe l pou kont mwen. Fò m pataje l ak yo. Si moun yo pa gade l kòmsi yo pa gade l pou m pataje yon bagay ak yo kòmsi yon tan pou granmesi. Antouka mezanmi nou pran desizyon nou pou nou pa nan fè moun pale mal de nou ankò, pou nou pa nan fè bòz, pou nou pa nan fè vye bagay ki pa bon, pou nou pa nan fè zen. N ap travay pou n fè pwojè yo, n ap travay pou n fè pwojè yo please. E pwojè yo pou nou pataje. Sa m ap mande nou. Jan nou te fokis sou zen an. Mwen menm ak Widiana. M ta renmen pou nou fokis konsa tou sou pwojè yo. Paske mwen ak Widiana nou met tèt nou ansanm pou nou travay. Wi. Pou nou travay. Ankouraje travay nou yo. Wi. Ankouraje yo. Jan nou tout t ap gade yo, gade. M lage yon bagay sou chanèl mwen. Ba li poko gen Inè de tan, li gentan avèk nenpòt 34 K view. Poukisa feyton an pa ka konsa? A 7 è de tan m gentan fè 100 K view. Poukisa feyton an pa ka konsa mezanmi? A vle di e bèl mèvèy nou renmen gade lè yo di konsa oh men sa kap pase on ayisyen, on ayisyèn parèy nou, nou kouri klike sou li. Poukisa nou pa ka ankouraje nou de travay yo tou? E sa nou bezwen de travay yo tou. Paske e travay nou sa, e de li nap viv. E de li nap viv. Nou menm si nou chwazi pa kenbe zam, kòmsi nou kreye yon lòt estrateji, nou pran yon lòt chemen pou nou pa kenbe zam, m gen dwa pran yon lòt chemen, m gen dwa di konsa, m p ap al vann moun ka ougan, m p ap fè kout maji dèyè moun, m p ap fè espedisyon dèyè moun, nou konnen sa byen, nou konnen sa byen nan koutim nou an, m p ap fè, m wè entèl lòt bò, m p ap fè espedisyon dèyè l, m p ap al vann entèl kay dyab, m p ap al kòmsi nan bay moun pou m bay boul bòlèt pou m gen. M gen dwa di konsa m ap itilize rezo sosyo pou m fè kòb, pou m pa tonbe nan sa k pa sa. Paske la, m pa antò devan Bondye. M pa tiye moun, m pa blo yon lòt moun. M gen dwa m ap itilize rezo sosyo. Ou pa pale de Dati non. Dati, de matant Nana. Bon, m ap di nou, matant Nana, nou pran non matant Widiana bò katedral. Se yon moun Widiana.